pran mawozo a, li pa ko jwenn anyen? M ba l yon bagay, m gen pitit mwen fè l depanse. Ou fè l depanse. Ou ba li epi l mawozo. E jan kòman li? Ou wè m ap di w sa, depi ou bay nèg la bagay la, ou bay nèg la chat la, li pa mawozo ankò. E depans yo? Ou pa wè? Ey, ou genlè pa wè yon bagay. M gen pou m fè l achte kay ban mwen. M gen pou m fè l bagay, e li p ap refize yo. M sot pran, m mande l 6000 dola ameriken. Li di m konsa, non cheri, 6000 dola ameriken twò piti, m ap ba w 2000 met sou li. Li ban m 8000 dola ameriken. M di konsa, paran m ap fè kay Ayiti, pitit. Men dat ou p ap kite w menm. M di paran m ap fè kay Ayiti. Epi tou, ou brase, m ap brase lajan cheri. Wè poko lajan sa cheri m nan. E pou lè m pral Ayiti cheri m nan pou m ale gran fanm. Ebyen, dat se yon gran depansè nèg sa ye. Gran depansè pitit. Ebyen, gran depansè, ebyen li pa yon mawozo non, li gran depansè. Paske yon mawozo mezanmi. E m fèk kare ba l bil wi, paske wè la fò m kite l. Ah! Dani, ou fè m sezi wi. Bon mezanmi mwen menm dat m ap mache nan peyi a mwen m pa janm gade nou, mwen toujou gen chans ou menm. Èske m bon? Wi, m santi m bon, m santi m bwòdè. M ka di l pa ekri m, paske m konnen ke l ap ekri mwen, epi genlè l poko menm ekri m vrèman. Oh, mwen pa l ekri m, sa se mawozo nimewo 2. E ke, ban m ale. M di m li nan wout. Ou poko jwenn chans sa a? M di l m gon frè m. M ap viv avèk yon frè m, frè m nan ap ban m move jan. M pa konn ki kote m te gen frè sa. Dani, poukisa w Hey! Fò w te ka ban m zen vre. M di l m gon frè pitit. Hey, ou fè m sezi. Talè Dani, an palan de sa menm. Ban m di w, bon, ou gen nèg ou Dani, epi ou, kounya w al fè nèg sa kwè nan ou menm la, ou menm. Oh, kòman pou l pa kwè nan mwen menm nan? M pap okipe ti jèn jan m nan, m pap fè l frè mwen menm. Men tenten, Dani ou konnen se yon mechanste sa ye? M pap ba l new look. M pa bon. Non. Se pran lajan mawozo yo, pran lajan yo deyò lè w wè yo marye yo pa konn enpòtans madanm yo, se pran lajan yo ou menm w ap okipe ti jèn jan w nan. Men Dani li pa bon non, si ou gen mari, ou pa ka pran yon nèg pou fè l kwè nan ou, pou fè l ap depanse pou ou konsa, bon si l vin konnen l ka tiye w wi pitit. Tiye m, m ap pran l avan. Ah, se sa w di? M te voye l al kite madanm ni. M te voye l al fè makak pou madanm ni te kite l. Tande. Madanm ni bon zanmi m wi. Bon. Bon zanmi m. Dani ou mechan wi. Li te konn ap esplike m men kòman nèg la ap viv avè l. M wè nèg la se yon bon depansè monchè. M pase dèyè m pran. Oh Bondye Dani mwen pèdi w. Ah kòman w pèdi m nan? Dani, si zanmi an vin konnen l ka tiye w wi. Li ka pwazonnen w wi. E vre? Sa m pral manje lakay li? Ah! M pral manje lakay li. Si l ap ban mwen toujou, m ap pase m pran yon ti pawòl. M pa bezwen anyen nan men l. M al rankontre ansanm avè l. Lè m ap ret tann manzè la, jodi a la, jan sa ye la, fò m soti a manzè kanmenm. Chak jou l ap blo m, e poutèt sa m rele l, m pa di si e soti n pral soti. Epi l vini la, m ap tou kouri avè l. Jodi a fò m tire kòk mwen yo. Pa ka blo m konsa. Woy Bondye! Nou pèdi Dani. Ah non men cheri, ou pa bezwen pè pou mwen. Ou konnen Dani m ap di w, menm si ou konn fè kou vre, m konnen ou menm se yon pwofesyonèl ou ye nan bagay sa, m konnen ou bon. M konnen ou bon sou kou. Men sa, sa depase. Se yon betiz k ap pase cheri. Ou konnen m konn tout tou lari, ou konnen m konn kou tout tou cheri. Epi pou w ap di sa, enben ou bliye m monchè. Wouch Dani. Si yo konn sa yo konnen, prefere mache sou 13 yo, mwen avèk 14 yo. Ou wè jan w wè m ye la, m pare pou tout bagay. Si l ap vin fè enbesil la, si l ap vin fè enbesil la, m ap annik pase, m fè gaye sèvèl li ban mwen paske mwen menm m p ap kite moun vin fè anyen sou mwen la, vin ban m kou. Mezanmi gade, apa w vin pi mal, apa w vin pi mal. Yo di lajan fè moun pi chimè. Gade w tèt, a kounya la, lajan ou wè a ki fè w vin pi mal la, apa w vin pi mal. M p ap vire nan lari a. Dani, apa w gen yon lòt vizaj. M p ap vire nan lari a mwen menm. Lè m pral Ayiti e konsa konsa m prale. M pa konprann se lajan w vin chache. Lè m pral Ayiti cheri m nan, fò lè moun yo wè m desann yo wè se yon dyaspora ki desann cheri. Fè byen, pitit. Ou fè byen. 8000 dola ou wè m sot rache nan men misye a, ou wè 8000 dola sa la, m kite l poze l la cheri. Pou m regle afè m. Oh Bondye, ki bò m ta jwenn youn konsa? E m gen pou m pran toujou wi, m gen pou m pran toujou. M gen pou m di l m ap chanje kay. Li poko janm konn kay mwen, m gen pou m di l m ap chanje kay. Men m pa janm chanje kay la cheri. Dani, non, sèt fwa si l ap mande w pou l vin wè kay la. Oh! Tout sa yo la. Enben, ou pa di l men kay la m t achte a cheri. M te di l m ap viv ak yon frè, lè l ap vini l p ap wè frè a. M ap di l men kay la m achte a. Gade yon istwa. Li poko janm, e mwen toujou al lakay li, li poko janm vin lakay mwen non. Cheri, ban m kòb la m achte kay la. Li ban m kòb mwen m achte kay la, aprè sa m vizite, li vin lakay mwen. Lè l vini frè m pa lakay la, m te gen frè. Mezanmi se bon kay. M pa ka di anyen ankò non bagay sa. Dani ou vrèman pwofesyonèl wi. Li pa fasil vre pitit. Non cheri m nan pa fasil non si jwenn yon pran l. Ou fè byen mwen dat m ap mache nan Chili m pa ka kwaze youn. M a fè w jwenn youn. Oh m t ap kontan wi. Bon jan w renmen lajan sa ou ta jwenn youn ki gen kòb ou ta ban mwen nan ou ta ban mwen. Bon jan m ap debouse sa la pitit m ap fè w kado youn oubyen m ap prete w. Ou t ap ogmante sou kò la Dani. Oubyen m ap prete w li. Ou menm depi e zen w toujou la. M kontan wè w wi. M kontan wè w anpil wi. Mwen m kontan wè w tou cheri. M kontan wè w tou m pral chache youn pou ou tande. Ok m ap tann ou. Men sa m ale. Gade m chita la. Wouch mwen depi lè w rele m nan. Se konsa depi dat m ba w Marie-Adèle kounya la w annik vin lakay mwen la epi w konsa pou se pa ale a. Ebyen dat m la tou Dani ebyen lakay la m te vin rete m ap vin ankò. M ap vin m ap vin pran zen ankò. M ap ale. Ok cheri. Wouyy m kontan wè w. M kontan wè w tou madanm. Mete w deyò. M tèlman kontan anfen. Pitit, mete m deyò. Ale cheri, ale, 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 ale. Va chache youn pou ou tande m pa bay tèt pwoblèm nan. Gade lè fi a. Ay. Marie-Adèle ap sezi. Se kòz nou. Nan la m jwenn yon nèg k ap ban m mama. Pale m koze. Oh. Cheri. Cheri a. Kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm wi. Sa k ekri nou? Ou konnen nou la. M ap tann ou la lontan wi. E vre, jodi a m pa w ekri m. M gentan gen yon espwa. Ou gen yon espwa? Menm espwa w la cheri ou konnen. E chak lè ou toujou di m pafwa, bon, gen de lè ou pa lakay ou, sa k fè m rele w m pa rive lakay ou, dekwa. Jodi a pou n ka fè yon ti sòti ansanm. E vre? Sa w panse? Oh, sòti, m pa kwè. M pa kwè n ap ka sòti. Poukisa cheri? M pa kwè n ap ka sòti. M te jis vin kote w, m panse w t ap kite yon bagay pou mwen. Poukisa m Ki bagay pou m te kite pou ou? Bon, m kite tèt mwen pou pi gwo bagay m kite pou ou. Ah cheri, ou konn sa m bezwen, yon ti kòb. Cheri, chak jou ti kòb, ti kòb, ti kòb. Chak lè m mande pou m ba ou pou n fè yon ti sòti, ou pa janm, ou pa janm Ah, poukisa w vin fè diskisyon avè m nan lari a? Pou sa w rele m la? Cheri, m pa renmen l avè chak jou, se chak jou tanto demen, tanto demen, anyen. Ah, e kòb mwen ba w kòb chak lè, chak lè ou pa janm fè yon ti sòti avè m, fò n ta fè yon ti sòti jodi a. M di w la cheri, m ta vle pou n fè yon ti sòti jodi a, ou pa pran yon tan ale cheri. Ki sòti sa w ap pale m nan? Gade de tenten, m sot lakay mwen, m abiye, m byen pwòp, m sot lakay mwen, m panse lajan l ap ban mwen, l ap vin pale m de sòti. Ki sòti m te ye avè w? Sa w di la cheri? Oh, m pa nan sòti avè w. Ki bagay, pa pwoche sou mwen avèk bagay sòti w la. Oh, oh, kote m pral avè w? Cheri, valè kòb mwen m ba ou cheri. Sa w pale m nan, ki kòb, ki kòb ou ban mwen konsa m tande valè kòb, ki kòb? Ah cheri, pa fè kòb. Ah pa manyen m vakabon sal, mawozo. Konsa? M bezwen m vin chèche lajan m wi, l ap vin di m konsa pou m sòti ansanm avè l. Ala mawozo. Te mesye, a jan fanm nan vini, fanm nan byen bèl, m kanpe la, m fè pil tan sa m ap tann fanm nan manje tout lajan m, kounya pou l vire konsa, li te mawozo, vire do l ale konsa, m ap fè w peye sa. Ou wè m pral rive nan baz pou ou la, ou wè sa w fè a, w ap peye l. W ap peye l tande. M anfòm wi madanm, ala de kote. Hey, pitit o, se ta rakonte w istwa jounen sa. M t ap sezi. Ah bon, epi menm nan pitit, mwen fè ti chita. Pye m fè m mal mache twòp. Hey, ou pa konn ki bò nou prale, non, ki bò nou prale, ou gentan chita. Ou renmen zen konsa wi. Ah, e pitit fò chita wi, mwen pran zen. Wi, mwen pran zen, pitit, w ap di limen, epi cheri m nan ban m esplike w limen, tande. Ban m esplike w limen, pitit, bagay sa pa p pase anba zen sa. Mesye dam mawozo nan lari an, pitit an mwen, lè w resi jwenn youn, pitit an mwen, se mete men sou li. Ah bon? Se mete men sou li, dechèpiye tout sa l genyen. Ou menm, ou pa nan bagay sa yo menm, ou gen moun nan kay? Gen mari nan. kay sè m. Madanm avè mawozo, madanm avè plizyè nèg. Paske depi w manje lajan Chango sèl fò w peye Chango. Sa m ap di konsa, ou poko konn bagay yo, ou poko konn jan bagay sa bon pitit lè w gen plizyè k ap ba w lajan. Ni pou rad ou, ni pou peye pitit. Kisa? Se sa w a di m ou pa nan bagay sa yo byen. Mwen m pa ladann sè m. Genlè m ap rete jan w wè m ye a la paske m fè cho. Epi tou wè pandan m ap di sa la, gen yon moun sot gate san m la wi. E pa tout non ki moun nan, e pa tout moun, e pa tout k ap wè w k ap lonje kòb ba ou konsa. Kounye a sa sot gen avè lè w di m gate san m? M tande pitit m ale kote misye, m sot lakay mwen byen pwòp, mwen jan w wè m byen pwòp la, m sot lakay mwen lè m rive, l ap vin di m soti, m pa t gen randevou soti a misye non, sèlman m te gen randevou m al pran lajan nan men l, epi lè m tande oh se soti l ap rale m kareman pou m al soti ansanm avè l. E tout sa w gen nan bagay sa, e tout sa w gen nan bagay plizyè moun, paske moun nan li p ap bagay, li p ap konprann ou vre. Ebyen, e pa tout ki konsa, m konn jwenn gen se kat y ap lonje ban mwen, e pa tout ki konsa, gen bon sa k ap lonje kat yo ban mwen menm pitit, m poko janm fè anyen, menm ti bo. Pa janm yon ti bo m pa janm fè anyen. Se kat k ap lonje ban mwen, se lajan k ap lonje peye kay mwen, tout bagay. Se chèk k ap siyen. Jan w tande a pitit. Enben li menm m p ap rete non, yo k te di m vin chita se ti tèt di an m t ap ba w. Bon ale pitit, n a pale madanm. Dakò, n ap pale tande. Dakò sè m. Ok. M al nan wout mwen. Ya. Ou pa kòmanse ta la wi. Cheri, ann nou fè yon ti kanpe. Li kòmanse ta wi bebe, m p ap rete non, ou wè nwa kòmanse pral parèt. Cheri, sa k pase? Bagay yo trè fwa, men. Bagay yo trè fwa la, m santi sa boulvèse w anpil. Se sa k fè m di konsa kite m chache w, nou ta vin fè yon ti pale, men. Woy mwen t ap bat pou m defann ou devan madanm nan, men. Ey! Ey, nou fè yon erè tou, nou kite pòt la ouvè, m trè kontan, mwen m panse yon bagay ou pral ban m ankò. Kòman ou fè fè erè sa? Mwen, e m pa fèmen pòt la pitit. M w ap momote, jan w se yon fanm vanyan. Pitit. Se m sa. Ba, e, m lakay. Se sa k fè n gen nan men pa ka vini. Ann ale, ann ale, tande, ann ale, ann ale. Pa lakay ou a son. Ann ale non, wi.